N a eskize m wi, m anvi joure nou paske sa fè m mal pou m wè ke kòman jèn pa ka tounen nan peyi m. Ti jèn yo la, yo pa ka tounen nan peyi yo. Ti jèn yo ki nan peyi a menm, yo pran l, yo ap pase l nan twalèt pou ki sa? Paske se konsa yo pwograme. E genyen, gen don, men kisa nou fè avèk li? So ankò, pou gen yon chanjman, li mande yon retwospeksyon, li mande yon vrè lavaj de mantalite, de mantalite. Pou gen yon eksidòs ki fèt andeyò de sistèm sa yo, politik, relijyon, avèk sa ke nou pran vodouyizan nou fè l tounen ti peyi. Premye ti peyi pou pran endepandans li. Bann politisyen salòp, bann ti jèn san konsyans, bann vodouyizan ki pa kanpe sou anyen vre, ki pa gide vre, bann moun ki pa konprann, bann moun relijyon, pastè, pwofèt, pale de sa nou bay tèt nou an. Enben, m pa la pou m ba nou konsèy, kòm mwen toujou di nou, vin fè yon ti reflechi. Men bagay la fè mal lè w gade pou w wè ke difikilte ki mete pou tounen nan peyi w, ti peyi ki te sipoze trè swa, w ap tande istwa. Ay, antouka, menm k ap kontinye fè mal. Universal Message. Mesaj inivèsèl. Universal Message. Mesaj inivèsèl.